Yeah, yeah, yeah. Sa k pase, sa k pase? Nou konnen Elvin Star nan kay la. Nou konn sa l ye deja. Bon, nou ka wè, m akonpanye avèk de gran, gran aktè. Jan n ka wè l la. Bon, nòmalman nou konnen depi Elvin Star kote ki gen talan, nou la. M pa t ap la pou m pa ta pale avèk gran sa yo. Men yo tèlman sanble, m pa konnen fanatik yo. M ap salye w. Salut bèl aktris. Salut Elvin Star, se sa? Ya, ya, se Elvin Star, Elvin Star li ye. Kòman w ye? Mwen anfòm, gras a Dye. E ou menm? Oh! M wè w sèlman m gentan anfòm. M anfòm, m anfòm. Paske w konnen, m ap pale avèk yon gran vedèt nasyonal, m pa ka pa anfòm. Nou konnen Elvin Star depi gen talan yon kote, li pa ka pa la. M pa ka ret avè w sèlman. Bon m al gade kote gran frè a tèlman okipe. Ou wè se travay l ap travay, li pa janm pa sou mouvman. M renmen sa, m renmen sa. Kòman w ye, kòman w ye? Anfòm, anfòm, n ap kenbe. M wè n ap kenbe. M konnen nou renmen aktè sa anpil wi. Nou renmen aktè sa anpil. Bon, fanatik yo, èske nou pa kontan avan m kontinye pale ak frè a? Si nou kontan, kòmanse m wè n ap abòne, n ap like, n ap pataje, epi nou konn sa pou n fè. Nou konn sa pou n fè wi. Aktive ti klòch lan pou n pa pèdi anyen, paske ap gen bagay. Paske w konnen Elvin sa depi gen talan yon kote, m pa ka pa la. Ebyen, kisa ou anvi di fanatik Elvin Star yo? Pa bliye se gran aktè, pa bliye mwen se talan m ap vann. Sa nou kapab di fanatik Elvin Star yo, nou konnen chanèl la deja, se abòne, like epi pataje, fè Elvin Star rive pi lwen, paske travay l ap fè a li mande pou nou kore l. Dakò? Fanatik Nicolas yo, al sipòte Elvin Star. E pa mwen k di l non. Nou tande wi. Al sipòte Elvin Star. Bon, fanatik mwen yo konnen deja, aktris la la pa janm voye w kote e l ap sipòte tout moun ki vle antre nan mond sinematografik la, li la, aktris la la pou sa. Paske m renmen sinema anpil, se menm jan m renmen l pou tout jèn ki renmen l. Donk, m ap envite tout fanatik Latilias ale sipòte Elvin Star. M santi m onore lè w jwenn yon gran ap felisite w, ap ankouraje w. Sa ban m plis fòs pou m kontinye fè sa m ap fè a. Epi, konsèy m ap ban nou, menm jan w wè Lala jodi a, m fyè pou m pale avè l, fòk nou travay. Fòk nou swiv tout egzanp l ap ban nou yo. Sitou nan tout wòl l ap jwe. Li pa janm jwe wòl kòmsi k ap voye nou nan move chemen. Donk, li gen yon liy l ap swiv. Se sa k fè mwen menm m chwazi vin pale avè l. Paske nou konnen Elvin sa pa pral kote sa pa bon. Men, Aktris lan, an palan de sa, ou pap voye fanatik yo al abòne a chanèl, gon pakèt moun ki renmen w, yo pa konn sou ki non pou y al abòne avèk chanèl ou an non. Plizyè platfòm, ok, fanatik mwen yo konnen deja tout platfòm mwen se Lala Tias, TikTok, Instagram, YouTube, e pa bliye tou, Nicolas gen yon nouvo kont, mwen envite tout fanatik Lala Tias, fanatik Wilmix Prod, fanatik Jean Choix de Vie, ensi lòt feyiton ke nou renmen anpil, al sipòte Nicolas, ok, se Nicolas nèg papye a, epi TikTok tou, se Nicolas, dakò? Al sipòte l, ba l yon abòne, epi pataje l ansanm avèk tout fanmi w, zanmi w pou l al sipòte aktè Nicolas. Ok, ok, mesye Nicolas, aktè pa m, aktè m renmen anpil. Bay fanatik yo non chanèl pa w la, pou yo ka al rejwenn ou, paske ou gen fòmasyon, ou se yon fòmatè ou ye nan domèn nan. Epi moun ki ta renmen konn plis pou yo ka kontakte w. N ap di yo al swiv mwen sou chanèl YouTube la ki se Mesye Nicolas. E sou TikTok y ap jwenn mwen sou non Nicolas Wilmix Backup. Sou Facebook y ap jwenn mwen sou non Mesye Nicolas. Epi sou Instagram y ap jwenn mwen sou Nicolas Nèg Kouto a. Ebyen, nou konn sa li ye deja. Se Elvin Star li ye! M anlè a, m ap byen vire.